Bonsoir, non pa m se MJ pou MJ Show a. Jodi an se yon plezi pou nou genyen avèk nou Rachel Limonta, kote ke nou pwal fon ti pale sou yon nouvo òganizasyon ki jis enplante nan Jacksonville. Donk Rachel Limonta se prezidan e fondatè e òganizasyon sa a, kote ke nou genyen chans pou nou fon ti chita, pou nou fon ti bat bouch ansanm avèk li. Se Jacksonville Greater Haitian American Chamber of Commerce. Donk, nou di Rachel, bonswa, e se yon plezi pou nou genyen w jodi a nan Show MJ an pou nou fon ti pale de Jacksonville Greater Haitian American Chamber of Commerce. Bonswa. Bonswa, bonswa MJ. Bonswa tout moun. Bonswa ke kote w rete branche a. Mwen kontan la avè nou. E mwen vle di ke mwen kontan ke n ap gade. E mwen vrèman kontan pou m anonse ke Jacksonville gen yon chanm de komès e ki la pou pwofesyonèl, biznismen avèk antreprenè ayisyen ameriken. Se yon gwo pwojè. Oh wi. Donk, pale nou non. Bon, avan ke nou rantre nan pwojè a, e pale nou un peu de ou epi depi ki lè ou rantre Jacksonville. Wi, ok. Mwen menm se Rachel, mwen se yon pwofesyonèl e ki travay nan sante piblik e mwen menm tou se yon moun ki renmen kilti anpil, anpil, anpil. So, antwopoloji se yon bagay ke m ap pral gen yon doktora ladan. Se byen. Wi, mwen antre Jacksonville 2 zan de sa, so 2024. Se mas 2024 ke m te antre Jacksonville. Pa twò lontan kanmenm. Non, pa twò lontan. Men, m te, anvan sa, m te New York pou 12 an. E apre sa, vè 2020, m gentan mache anpil, m antre nan, m t ale e depase nan anpil lokasyon. E so, men m vin kòmsi retwouve m on lakay mwen isit Jacksonville. Yeah. Dakò, n ap di w byenveni. Mwen menm, pèsonèlman, m gen yon bon ti tan, plis ke 20 tan Jacksonville. So, mwen la kèk jou. Ou la kèk jou. Donk, se sa. E Jacksonville Greater Haitian American Chamber of Commerce, se pa yon non kote ke Ayisyen yo petèt familye avèk li. Donk, jodi an, ou vini avèk ide sa pou jis enplante yon òganizasyon konsa. Donk, kisa ki te pouse w kanmenm avèk ide sa pou te vini kreye yon bagay konsa nan Jacksonville? Wi, so nenpòt lè m panse avèk Ayisyen, m toujou panse avèk kèk filozofi ke nou genyen, avèk inite, konbit, fason de kijan ke nou kapab rete branche ansanm. So, yonn nan rezon ke ki te fè m te pran inisyasyon sa, se ke m t ap chèche, m t ap chèche, m t ap chèche kote Ayisyen yo ye, kote biznismen yo ye, kijan, paske kòm moun ki fèk vini, m te ap gade kote nou ye. So, se vrèman sa, kote nou ye pandan m chèche, m wè ke m pa vrèman wè ke nou gen yon bagay ki kontenè, ki mete nou la ansanm. So, m di, ok, m kapab kreye sa. Sa di ke, du fait ke se yon kominote kote ke Ayisyen ap grandi, donk avèk biznis k ap grandi tou nan kominote a, ou panse ke se yon bon bagay pou gen yon òganizasyon konsa ki pou ede moun yo grandi plis, se sa? Wi. Bon, yonn nan gwo gwo rezon ki te fè m plis kòmsi pran sa an chaj, se ke mwen te yon ti jan m te yon ti jan tired. Tired apwopo de fason ke y ap trete nou an jeneral. E m konnen ke nou nan yon sistèm kapitalis, sa vle di ke lajan bay. So, depi w gen biznis, ou gen pouvwa. Se sa, se sa. Se sa. E kòm n ap grandi tou, m konnen anpil moun soti South Florida pou rantre Jacksonville, li fè sans pou n kapab gen plis vwa. Wè, wè, se sa. Ebyen, an nou pale de òganizasyon sa. Donk, si nou kreye li, se jis pou nou ede kominote ayisyen an. Donk, pale nou un petit peu de fason ke nou menm, nan manyè pa nou, nou pral ede biznis yo. Ok. So, bon, e m toujou ap chèche e plis genyen. yon sondaj, men yon fason pou m konprann kijan, kisa ke nou bezwen menm e nan Jacksonville. Sa ke m obsève e kounye a, se ke nou gen anpil biznis, men nou pa konekte. So, koneksyon an se yon bagay ki enpòtan anpil, anpil, anpil. So, sa se youn nan premye bagay m ap eseye gade pou wè pou m kapab fè, pou nou kapab konekte ansanm, pou nou li a. Men se yon chanm de komès, li la pou kapab ede w avèk grant, avèk loan, avèk kijan ke pou ka ekri, like, e devlope, grandi. E si w deja yon biznis ki etabli, li la pou ede w monte pi wo toujou. Pou pa rete jis nan premye pati yo, pou ou kapab fè training e kenbe moun ke ou hire yo, epi jis chanje e fason ke biznis lan ap mache. Ap mache, se sa. Donk, si m byen konprann, èske yon moun pou fè, èske pou kapab yon moun antre nan sistèm nan pou l jwenn grant oubyen tou fason ke n ap ka ede l yo, èske moun sa a, oubyen èske biznis sa a ta sipoze gen yon membership oubyen tou èske l ta sipoze fè pati de òganizasyon an pou l kapab jwenn avantaj sa yo? Wi, so, e byen nesesè, kòmsi se paske se konsa chanm de komès yo mache, se avèk membership, paske pou nou kapab ba w yon pon pou w kapab gen yon kontra avèk leta a, oubyen nenpòt fason li a, li fè sans pou nou kapab, pou kapab se yon member. Yon member, wi, se byen. So, nou gen membership la sou website la, gen tier, men nou tou, nou pa la pou jis pou businessmen, nou la pou kominote a tou. Pou kominote a. So, ap gen resous pou nou tout. Ok, se byen. Donk, m ap di w, jodi an, pa rapò a jan Jacksonville ap evolye, pa egzanp, mwen menm, lè m te vini aux environs de 20 ans de ça, e pa t gen yon kominote ki te ase laj, lè n ap pale de kominote, n ap pale de kominote ayisyen an. Men, sèjousi, nou wè ke, tankou w sot di talè a, gen anpil Ayisyen k ap move vin Jacksonville, epi biznis yo tou ap grandi. Pa vre? Donk, mwen panse ke, tankou sa w di an, lè w genyen mwayen ekonomik, ou genyen plis power pou vwa w pase. Donk, mwen panse ke nan sans sa, se kapab yon opòtinite pou petèt Ayisyen yo anbrase mouvman sa epi fè pa de li menm, aske nou menm, antanke minorite, epi nou gon vwa. Of course, wi. Mwen, m kwè nan nou. M kwè nan nou anpil. Mwen, m pa konnen moun ki di ke Ayisyen pa sipòte Ayisyen, m pa wè sa. Mwen, Ayisyen sipòte Ayisyen anpil. So, m konnen ke nou ap sipòte mouvman sa depi nou konnen l. So, se jis fè pawòl la pase. Pase, yes, se sa. Pandan ke n sou sa a tou, m ap tou pwofite pou m ta di w, bon, pa egzanp, si yon moun ta vle, n ap vini sou lòt aktivite ke w genyen pou nou mete nan kominote a. Men, pa egzanp, si yon moun ta vle pran kontak avèk nou, nou gen yon website, nou gen yon nimewo telefòn, tou sa, kote ke yon moun kapab rele oubyen y al online. Si w gen yon web page tou, pa gen pwoblèm, oubyen yon paj kèlkonk, nou kapab, ou kapab tou pwofite di moun yo sa. Bon, m gen kèk aksyon ke m ta renmen ke nou pran. So, premye bagay la, se ke m ta renmen ke nou sipòte evenman ki pral pase a, e an pèsòn e vityèlman, ke li 15 avril, sa se premye bagay la. Dezyèm bagay ke m ta renmen ke nou fè, li ta vrèman ede m anpil, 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 se ke si nou kapab pran sondaj la. So, nou sou tout kote, Instagram, LinkedIn, Facebook, e TikTok, nou tout kote, e se non an se JGHACC, se sèlman sa li ye, JGHACC. Epi pou website la, ou kapab, e si ou ta renmen vini yon manm, ou vini yon manm anyèlman, paske nou pral gen fondasyon, nou pral gen atelye, nou pral gen training avèk workshop, e avèk tout pwogram. E so, website la se jghacc.org. So, it's .org. Ok. E so, depi ou tape l, w ap jwenn li. Li kapab parèt tou a jhaccjaxfl.org. So, tou lè de, w w ap jwenn menm bagay la. E si w ta renmen pale avè m, avè nou pèsonèlman, ou kapab rele telefòn sa oubyen ekri telefòn la. Sa se 501 650 21 88. 501. Non, 516, sorry. Yeah, 516. You can say it in English. I'll say it in English. Oh my. Okay, 516 650 2188. So 516 650 21 88. Ok. Se sa. Say it again one more time in English. Ok, 516 650 2188. Se sa. Ok. Donk, m panse ke nou gen nimewo a, e jis fè kontak yo, aske nou, pou nou konn plis, ebyen, pou nou pran enfòmasyon de kòman nou kapab kanmenm sipòte e sa k ap fèt la nan Jacksonville, e fò m di nou ke se yon bagay inedit, se pou la premyè fwa n ap gen yon bagay konsa chita nan Jacksonville, ke mwen menm mwen apiye, trè enteresan. Bon, Rachel, e an nou pale de aktivite ke nou genyen pou nou fè mèkredi pwochen, pa vre? Alò, lè n ap pale de mèkredi pwochen, paske nou pa konn ki lè e sa ap soti, donk, ann di ke, ann bay dat la, pa egzanp. Dat lan se le 15 avril 2026 lan. Ke nou genyen, kisa nou genyen nan jou sa? So, sa se launch event lan. Sa se yon anonsman de kominote a. Like, nou la, n ap pral antre, oh, actually, non restoran se Nou La. Nou La Prime Haitian Cuisine. So, n ap la, e ap gen, e nou envite mayor a, so li kapab byen vini la, ap gen anpil Haitian Lawyers Association, tout pwofesyonèl yo, MJ ap la, so, men evènman sa se plis on networking pou event, yeah, it's a networking event where you are there to just meet. So I would say bring your business card, bring yourself, bring your smile, so we can start connecting. Sa trè enpòtan. So, mwen menm pèsonèlman, n ap pale de sa apre off the mic, but m panse ke li trè enpòtan aske yon moun ki gen biznis fè pati de aktivite sa, paske l ap enpòtan pou nou, e tankou jan Rachel di a, vin avèk business card nou, tout sa ke nou kapab vini pou nou fè pwomosyon de biznis nou, m panse. Yeah, non, trè enteresan. N ap pral gen anpil, m gentan gen sponsor ayisyen deja, nou gentan gen sa, kote ke ap ede evènman sa pase. So, shout out to tout moun ki ede nou deja, epi m renmen, e m konnen ke ap pral gen lòt pwogram k ap pral vini nan fen dane a, nan mwa me, nan mwa jen. So, ap pral jis gen plis evènman kote nou kapab konekte, nou kapab grandi ansanm, e nou kapab gen mentorship tou. Se sa, se sa. Ok, donk, jounen jodi an, nou gen Jacksonville Greater Haitian American Chamber of Commerce ki la nan baz li Jacksonville. Donk, nou di ke sèlman se pa pou Jacksonville sèlman, se pou tout Northeast of Florida. So, nou kouvri plizyè vil, e ka di city, whatever, or county, omwen nan Northeast la. Wi, so nou kouvri Jacksonville, Clay County, Orange Park, epi nou kouvri Fernandina Beach, Saint John, yeah. So, yeah, so on. So on and beyond. Se sa. Donk, depi ke nou nan Northeast Florida, e kanmenm nou vle pran kontak avèk òganizasyon an, donk, just fè kontak avèk Rachel oubyen ale sou paj ke li ba nou an, se, nou ka di l an anglè tou, se jghacc.org. Or maybe l ka parèt tankou di ke JGHACCFL. Yeah, so it's so two options. Yes. So it's GHACC Jax Florida, yeah, Florida. That org. So that's the first one. And then everything else in regards to social media is JGHACC at everything. So it's the same name for everywhere. Se byen. Alright, donk òganizasyon sa li konpri plizyè moun, e menm lòske ou menm ou se prezidan epi fondatè a, èske nou ka pale nou kanmenm de konbyen moun ke nou deja genyen nan komite oubyen tou ki member nan So nou gen an total, like, there's five of us, so five board member. So we have Changlais Jean is the VP. We have Claudia Burreuse as the secretary. We have Monive, or Big Mo, as everybody know him, as the treasurer, as well as Jack as the CTO. So it is growing. Who's Jack? Jack, oh, so all of us are business owners as well. Well, all of us are business owners and professionals. So my business is Roots to Resolve, which is a health and wellness. So we do somatic coaching. Okay. Changlais is the restaurant owner and photographer. So that's his business. Nula is his business. And we have Claudia, who is a nurse. So, like, she is, like, a big, big deal in, like, the hospice and palliative care portion. And then Jack is our tech, this chief technological officer. So Jack is our honorary non-Haitian person who is on the board. On the board, okay. Yes, and he helps with everything. We're gonna teach him some Creole, though. Oh, he definitely loves Haiti. Big, like, if he wasn't American, he would definitely be in Haiti. So, Right. Yeah. Okay. And he also, he has a digital marketing company. That's, like, what he does. That's good. Great. Ok, now, an nou gade pou nou wè kisa ke kominote a kanmenm ap bezwen konn plis de aktivite a. Donk, m panse ke yon moun ki sanse yon gwoup oubyen tou yon òganizasyon oubyen yon biznis ki vle fè pati de òganizasyon sa yo, donk yo genyen web, yo genyen yon email oubyen yon telefòn yo kapab fè kontak la. Donk, èske genyen yon pri a peye lè ke w ap fè pati oubyen? So, sa se, genyen pri a peye, gen diferan tier. Ok. So, sa, you know, sa depann de ki kote biznis ou a ye, e ki enfòmasyon ke w ap eseye genyen nan men nou. Men èske pou fè pati de, pou fè manm de òganizasyon an, èske w ap peye kòb sa preyalab pou fè pati a, oubyen èske se apre ke ou vin antre nan òganizasyon an, ou gon tier pou peye? Non, non, so, ou kòmanse, pou kapab yon member, there's a membership. Ship, ok. Yeah, price. Fee. Fee, yes. Ok, there's a membership fee. Fee. Ok. It's an investment. So, invest in your business, invest in the community is the route. So, si bezwen e kontak, e li, nou gen sa nan website la, li gen diferan tier ki ap di w de diferan bagay. E depi se yon manm ke se yon manm peye ou ye, e ou ap gen anpil avantaj avèk tout pwojè ki pral vini yo, tout evènman ki pral vini yo. So, li enpòtan e nesesè pou ou kapab antre yon manm. E email ki enpòtan pou gen kontak avè nou, se info@ghacjaxflorida.org. So, sa se pou gen plis enfòmasyon avèk sou sa. Se sa. Ok, donk, m panse ke nou pral rive nan fen entèvyou an, kote ke nou te kanmenm bay moun yo opòtinite pou yo konnen plis de òganizasyon sa. Men, dènyè, prèske dènyè kesyon ke m ap gen pou Rachel, se ki manyè oubyen ki fason ke nou menm nou fè pou nou reach out businessman yo? Èske se yon bagay ke nou fè deja oubyen èske se yon bagay n ap pral fè oubyen èske se yon bagay n ap kontinye fè si n te kòmanse fè l? Yeah. So, paske se premye ane nou, sa se premye etap la, se de interview konsa yo, pale avèk, gade tout espas ke nou ye an. So, mwen menm, pi gwo challenge ke m kòmanse genyen, mwen menm, se jis eseye gade pou wè kijan m kapab e mete an plas yon directory pou tout Haitian American business e ki la. So, fason ke m fè outreach kounye a, se avèk TikTok. sou rezo sosyo yo, epi tou avèk konekte avèk moun kon ou menm ki deja la pou 20 an, plis ki kapab di m, ki kapab oryante m menm de sa. E men gen yon call to action paske nou bezwen èd, nou bezwen volunteer, so si w ta renmen patisipe oubyen vini antre nan chanm lan, ou konnen e fason, ou konnen yon Haitian American business owner, di nou sa pou nou kapab chèche konnen ki plas ou kote mete, paske nou tout gen wòl, so. Se sa. Bon, antouka, mwen panse ke se kanmenm, se tout an premyè, e petèt n ap toujou gen opòtinite pou nou kapab pale plis tou, a chak fwa ke gen yon evolisyon oubyen tou genyen yon event ke òganizasyon an ap pran, e Show MJ a avèk mwen menm, MJ, m ap toujou la pou m kapab sipòte nou nan tout bagay. Donk, avan nou fini, m ap kite, m pa renmen di le dernier mot, men m ap kite yon ti mo petèt espesyal ou genyen pou di, swa piblik ayisyen k ap tande nou, non sèlman Jacksonville, à travers le monde, paske m panse ke tout moun genyen pou wè sa k ap fèt la nan Jacksonville, byen ke l ap bon pou kominote nou an nan Jacksonville, men kanmenm m ap kite w yon okazyon kounye a la pou di de mo avèk zanmi yo. Ok, wè, mèsi wi, mèsi tout zanmi avèk fanmi k ap koute nou. E mwen kontan anpil pou espas sa ke nou ban m pou m kapab sèvi nou. E m ta renmen ke nou kontinye kenbe la, nou gen espwa paske nou p ap fini, e se nou menm ki responsab tèt nou, se nou menm ki responsab kominote a. So, tout moun pran wòl yo, fè travay ke yo ta dwe fè pou Ayiti ka kontinye mache jan l ta dwe a. Ebyen, se te yon plezi pou n te gen Rachel ansanm avèk nou jodi an. N ap gen pou nou gen Rachel yon lòt fwa ankò. Donk, nou di tout moun mèsi pou ekout yo, pou nou te pran nou tan nou pou nou te gade nou. Donk, m espere ke n ap jwenn Rachel avèk mwen menm sou yon lòt panèl. Medam, mesye, mèsi. E m di tout moun bonswa. E se te MJ pou Show MJ a. Bye. Bye.